Bon m retounen, bon m retounen mizik sa ankò. Hey babe, what you doing? Bon m retounen l pou ou ankò. Se pa Ti Jocelyn. Oh, mè wi. Se li wi. Yes. Oh yes. Apa se te li vre? Mè wi. Gade Ti Jocelyn ki konprann li kapab ranse avè m. Anmwey! Ranse la. Ala bèl istwa. Ala de koze. Anhan! Ala bèl istwa. Ala de koze. Marie Michelle, m vin pale avèk malpwòpte a. Gade, jodi a, m ap fout li 6 live. M tired avèk bouzen sa menm. M vin pale avè l, m vin montre l kisa k fè l rayi m konsa. Mwen vin montre w, kòm ou di se mesye marye m ap pran, m vin montre l men poukisa m ap konyen avèk nèg ki gen madanm. Gade, aswè a, l ap mal dòmi. M te di l pa ranse ansanm avè m. M ap fè w mal dòmi aswè a. M ap fè w mal dòmi, m ap fè w kite lach. M pa vin pou m rete non. M vin pote yon ti komisyon la kòm chay pa lou. M pa vin rete. M vin bay fanm nan yon ti apèsi. M vin ba l yon ti apèsi kòman jan mari nèg yo ap jere m deyò a. M vin ba l yon ti apèsi, ok? Ou pa konnen moun, w ap fè frekan ansanm avèk moun. Bon pou dayè, m tande m se yon fanm ki salòp. Bon gade kabann mwen, fanm salòp konn dòmi sou dra blan? Hey! Ti cheri, lè mari w vin dòmi, lè mari w vin taye m, se sou dra blan l taye m wi. Bon, fanm ki salòp, fanm ki salòp konn kouche sou dra blan? Mwen menm se sou dra blan m kouche 7 days a week wi. 365 jou wi kòkòt. 365 jou. Manje a gentan fini wi pitit, tout moun gentan manje. 360, manje a gentan fini, m gentan benyen. Kounye a la, m vin pale avèk matlòt mwen. Pou m moutre l how I'm living. Se pou l moutre m mwen menm, sou ki grenn nan mouda w, se pou m moutre m, e pou m moutre m, m vin ba l yon ti apèsi. M p ap ba l tout non, paske m pa ka kite l fè kè yon sèl kou. M pa ka kite l fè kè yon sèl kou. M vin ba l yon ti apèsi pou m moutre l how I'm living, ok? Sa se yon ti bagay tou piti m vin ba w apèsi la. Rezon ki fè m mete de twa grenn pafen sa yo la, ou wè m mete twa grenn sèlman e m chaje cheri. Twa grenn pafen sa yo m mete la, se paske fanm nan di m o m se yon fanm ki santi. Bon mezanmi o m ta yon fanm ki santi, epi gade gwo seri de gwo mak pafen m genyen. E se pa bwat ki la tou non, bon m retire yo nan bwat. Bon m retire yo nan bwat pou yo pa di se bwat yo m pran m vin lage la m vin fè djòlè. Nou wè? Bon m retire yo nan bwat e m mete yo, ou wè sa pa plen li menm. Bon m kòmanse retire yo nan bwat. Pou pa janm fè frekan ansanm avè m. Bon m kòmanse retire yo nan bwat. Kòm ou di m se yon fanm ki sal, yon fanm ki sal k ap dòmi sou dra blan 3, I mean 7 jou pa semèn, 365 jou de lane. Ou wè, m retire yo nan bwat, men bwat yo la. M retire yo nan bwat, m ap fout yo atè. E, paske pa gen djòlè la. E nin voye je w pou wè. Vye bout linèt sa w konn nan je m nan, vye kabann w ap kouche w ap dòmi sou li l ka achte l. Vye kabann dezyèm men ki plen pinèz w ap dòmi sou li l ka achte l. Ok? Ban m ouvè toujou, ban m ouvè toujou. Kote lè, men, paske linèt se yon bagay mwen renmen anpil. Nou wè, menm jan w wè Blandi Fèdinan. Menm jan nou wè Blondedy renmen linèt lan, konsa m renmen linèt tou. Ban m mete yo la. Fò m mete yo la pou l wè. Gade anndan, gade anndan yo. Sa l make la, Versace. Sa l make la, Gucci. Ok? Sa se yon ti apèsi m vin bay manmzèl. Pou manmzèl pa janm ranse avè m. Kòm ou di se yon fanm sal mwen ye, m santi kri. Cheri, lè m mete Dolce Gabbana sa sou mwen, alò m pa santi kri, I smell like money. M ap di w sa jodi an. Ou wè pafen sa yo? Lè w mete yo sou ou, you smell like money. Menm si w ta yon vye malerèz, ou pa gen anyen. Kòm mwen pa yon malerèz depase, M gen ti kòb mwen labank. Menm si w ta yon vye malerèz. Mezanmi pataje live la non pou l rive sou fi a man. Fi a ap manke m dega chak jou. Pataje live lan. Pataje live lan mezanmi pou l rive sou Sirelia pou l pa janm ranse ansanm avè m. E m poko fini gen toujou. Sa sou ti apèsi m vin ba l la. M vin bay moun sa yon ti apèsi. Kòm ou di konsa ke m ap mache pran mari moun. M pa kanpe sou anyen, m son moun ki sal. M pa kwè yon moun ki sal, yon salòp ta posede tout bagay sa yo. Bon, bèk sa tèlman chaje soutyen. Bèk lan tèlman chaje, bon yo gen tikè ladan yo. Nou wè? Chak grenn soutyen sa yo koute m prèske 40 dola. Ou wè? Men, ou wè yo still gen tag ladan yo. Gen nan yo m poko menm mete, ou wè? Bon m vire pou w wè ti kòkòt. Pou pa janm ranse ansanm avè m ankò. Pou ta gade yon fanm tankou Dous Piman, pou l ta salòp. Bon m vire ba w pou w wè, tikè still ladan yo. Gen toujou wi, gen toujou. Pase bèg la plen. Tikè ladan yo, bèg la plen. Gen toujou! Gen toujou, bon m rale. Èske w wè kabann sa sanble avèk kabann ravèt ou a? Non. Gen toujou, bon m rale. Èske w wè? Gen toujou! Oh, fò m ba l wè. Kote kilòt yo? Genlè kilòt yo nan lòt bèg. Pase m pa, men kilòt yo pa la. Fò m bay manmzèl apèsi pou l wè, pou l pa janm ranse ansanm avè m. Pase mwen m pa yon moun ki konn ap moute sou Facebook pou m ap vin fè, pou m ap vin, pou m ap vin fè tankou m ta di w lan la. Pase mwen menm bagay sa yo, depi m fèt, m ap mete rad designer sou mwen. Ok? Depi m ti kat kat. Papa m te renmen m anpil. Tout sa l te posede se pou mwen. Depi m fèt, m ap mete gwo mak non sou mwen, gwo bagay. M twouve w byen frekan pou w ap vin di m konsa o m santi fò. M twouve w byen frekan pou w ap vin di m salòp. Kote w konn wè fanm ki salòp ap dòmi sou dra blan chak jou? Kote w konn wè jan de malpwòpte sa? E m moutre w, e tout afè m gen resi la. Paske m konnen moun Facebook nou pale. Tout afè m gen resi. M fè eksprè m kite resi yo nan bwat menm. M kite pri yo nan bwat menm. E m poko al nan bèg lan. M poko al nan bèg lan pou m moutre w sa k nan bèg lan. Sa dènye fwa Mawou ki ta achte l ban mwen, oke? Oke? M pral moutre w, pa gen bagay pral remèt la. M pa remèt afè m. Tan pou m ta remèt afè m, m ta prefere vann li. M gen website, si m gen rad la, m pa vle mete yo sou mwen ankò, m ka revann yo. M revann yo, m tire lajan. Lè nou wè yon moun, nou pa konn moun nan, pa ranse ansanm avèk moun. Lè nou wè yon moun, nou pa konn ki jan de moun moun nan ye, nou pa konn ki pwa lou moun nan peze, pa ranse avèk moun. E apre de jodi an, m fè videyo sa pou ou menm. Gade, aswè a w ap mal dòmi. Ou gen pou w mal dòmi aswè a. M te di w pa ranse ansanm avè m. Èske m pa di w? E gen toujou ti cheri. Si bon, si m te leve tout, si m moutre w valè bèg Victoria's Secret mwen gen la pitit. Ou te ka tou pran tèt ou. E ou menm kote w chita, m pa menm kwè w gon bon pafen pou met sou ou. Nan tou kote w ye a, kote w pral jwenn yon bon pafen? Kote w gen kòb pou w achte l tou? Ou pral achte yon twa zwazo. Ou pral achte yon twa zwazo. M twouve w byen pèmèt pou w ap vin rele m fanm sal. Ala de nan gyèt, yon fanm sal pral posede tout bagay sa yo. Bon m al chache kilòt yo. Fout wè m di nou resi yo la tou. Bon m al chache kilòt yo. E mwen menm m son moun ki pa renmen mete kilòt. M pa renmen mete kilòt, ok. M pa renmen mete kilòt. Èske w wè yon pri grenn soutyen 34 dola, yon sèl grenn soutyen an, ou wè pri l? Pa ranse ansanm avè m. Nou menm nou se pakèt bann, gade ou wè m, kòm m te di mwen pap vin joure. Ou wè pri Victoria Secret sa? Ban m fokis li. Ou wè? US, 42 dola. So, 3 grenn soutyen sa yo, m gentan nan san konbyen dola alèz, 3 grenn soutyen pou m drive. Men lòt la. E sa yo, m poko menm, m wè m di w m poko menm mete yo, ou wè yo gen tag ladan yo. Paske m gen plizyè deja. M poko menm mete yo. Bon, pafwa bagay sa yo, m tèlman konn genyen yo. M gen pitit fi, m konn rive nan yon moman. M genyen, medam mwen yo genyen. Bon, m pral ouvè bèg la pou ou. Dènye kado mari w bon mwen. Bon, aswè w pap dòmi menm. Ou pa gen pou dòmi. Dènye kado mari w bon mwen men l nan bèg lan. M ta renmen konnen si li menm, e si w se yon fanm ki eklere, si w se yon fanm ki eklere, ki konnen sa m ap pale yo la, moute sou website Gucci an, al tcheke sa m pral moutre w lan pou w wè konbyen l touche, konbyen l vann. Paske kòb li depanse ladann nan sèlman, se menm, se menm kantite kòb sa li achte vye kabann kraze w ap dòmi sou li an, kabann ki plen pinèz lan, kabann dezyèm men an, kabann lè nou fin jete yo bò isi an, moun Ayiti pran yo nan garbage, moun isit pran yo nan garbage, y al vann yo Ayiti. Ban m fouye men m nan bag lan ti cheri. Ou wè? M ap retire l pou ou. Ou wè li vin nan bag. Ou wè l vin nan bèl ti bag. Bèl ti bag Gucci. Byen bagay. Men resi an. Bon m retire resi an nan bag lan. Paske mwen menm m pa nan djòlè. Tan pou m ta fè djòlè, m ta prefere tire tèt mwen. Ok? Ou wè tèt li? Ou wè resi an? Ou wè depi Gucci an, tèt Gucci frekan. Lè m di nou Gucci frekan, Gucci frekan anpil. Lè w achte nan men Gucci, li bon, tankou m ta di w men resi l ba ou a. Li bon ti li mete resi a nan ti anvlòp pou ou. Bagay moun de byen nèt, bagay moun liks. Se pa bagay kokorat non. Kote bwat, oh sa se bwat linèt nwa sa. M ap bay bouzen yon ti apèsi. Gade aswè a w ap mal dòmi. Ou gen pou w mal dòmi. M te di w pa ranse ansanm avè m. Sa tou nèf cheri. Tou nèf, bon m ouvè l pou ou. Ou wè tou nèf. M ta renmen pou w moute sou paj Gucci. Ou wè sentiwon sa? M ka mete 2 fasad. Lè m pa vle mete pati nwa a, m mete pati ble an. M ta renmen w, m pral ba w gade l. M pral ba w m pral ba w m pral ba w gade l. Wè l, m ta renmen pou w moute sou sit Gucci an. M ta renmen pou w moute sou sit Gucci an, pou w al tcheke l. Pou w al tcheke sentiwon sa a, pou w wè konbyen l koute. L ap bay tout fanmi w manje a Ayiti a lis pou nenpòt 2 mwa. Oke, frekan. Pa ranse ansanm avè m. E m wè m moutre w, m retire l nan bag. M poko mete l, wè men resi an still, men tikèt li still ladan l. M p ap moutre w konbyen kòb m achte l non. M p ap moutre w konbyen kòb li koute non. Ou menm pou fè devwa w, kòm yon manman enpav, ki pa itil anyen. Gade bouk lan. Depi w moute sou paj Gucci an, w ap wè bouk lan. Gade bouk lan, jan bouk lan fèt lan, epi w a vin pale ansanm avè m. W a vin di m konsa, èske sentiwon sa p ap bay fanmi lakay ou manje Ayiti? Mari w ki achte l fè m kado. Pou Sen Valanten an la. Li menm ki bon mwen l. Frekan. E ou menm ou pa menm gon bon sentiwon pou met nan pòch ou menm. E m moutre w li wè men resi an la. Sa se resi an sa wi Gucci mete nan store Gucci an menm m achte l. M twouve w byen frekan pou ap vin di m konsa m salòp. Bon mezanmi kote nou konn wè bagay sa? Kote nou konn wè yon jenn fanm ki salòp pou l ap dòmi sou dra blan 367 jou? E m pa nan djòlè. M gen pou m moutre kòm klozèt mwen ti jan tèt anba la nan fouye bagay. M gen pou m moutre nou klozèt mwen anlè. Tout dra m genyen. Tout dra, tout bagay, tout sak zòyè m. Tout dra m, sak zòyè m, tout se blan. Se sou bagay blan m dòmi mwen menm. E m pa dòmi sou dra ki tchip pou m pa gen gratèl, pou bouton pa leve nan kò m. Paske gen seri de moun sou entènèt lan la, gen seri de enpav, lè w wè yo vin nan kamera, figi yo plen bouton, konn poukisa? Paske y ap dòmi sou zòrye sal. Y ap dòmi sou sak zòrye sal, yo pa lave, yo pa chanje yo. Ok mwen menm cheri m pa kache di w depi m ta menm met yon dra la m wè l gon ti mak sou li m gentan chanje l alèz paske m make sure m gen nenpòt 10 dra m gen 10 dra blan 10 fouwo blan bon sak zòrye menm se pa pale paske m gen plizyè zòrye ou pa wè vòlè zòrye m gen sou kabann mwen si m kontwole la m gen nenpòt mwen 2 4 6 m gen nenpòt 8 zòrye sou yon kabann alèz pa ranse ansanm avè m w ap vin di oh m son fanm ki sal kote w konn wè fanm sal Posede tout bagay sa. Kwè m di w sou ti apèsi m ap ba w la. Aswè a ou gen pou mal dòmi. Ou gen pou mal dòmi epi tou m ap tann ou pou w poste yon lòt bagay ankò pou m vin nan mounda w. Pou m vin touye w nèt paske dènye zèl kat la l nan men m. Dènye zèl kat la ou gen pou wont. Ou p ap janm ouvè djòl ou pou pale tenten sa avè m ankò. Paske m gen pouvwa sou ou. M gen anpil pouvwa. Bon ou menm k ap mache ou di w se madanm marye ou gen bag nan men w bon m gen pouvwa sou ou pase w. M gen pouvwa sou tèt ou. Pa janm ranse ansanm avè m. Ou wè anndan bak sa, ban m vire l. Koz ou ka wè linèt la chita ladann la, ou pa konn sa l ye. E gen toujou! Paske mwen menm bagay sa yo, mwen stay genyen yo, mwen stay genyen yo, m genyen yo, sa m pa bezwen ankò, mwen vann yo. M pa janm pot bagay tounen. Se vann mwen vann yo, m achte lòt. Ou pa wè? M vire yo pou w wè. Logo Versace, m vire yo pou w wè. Fò m vin montre apèsi pye sal. Pa ranse ansanm avè m. Fwote bouch ou atè. Pa janm ranse ansanm avè m, oke? Kote w konn tande yon moun ap mache santi pou l ap mete Dolce Gabbana sou li? E Dolce Gabbana se yon bagay mwen tèlman renmen anpil, nou wè m gen twò pafen Dolce Gabbana. Se yon bagay mwen renmen anpil, gade pitit, pa ranse non. Avèk pafen sa ki rele Boucheron an, se yon pafen m renmen anpil. E gen toujou. Bon, si m al leve, bon, si m al leve Victoria Secret yo m vin lage la menm, ou ka tou mouri nèt. Ou pa tande sa m di w, m p ap fini avè w aswè a. M p ap rann ou sèvis sa. M p ap fini avè w menm. Ou wè ti sa, ti sa yo sèlman m ba ou la, sa sèlman kont aswè a pou mal, w ap mal dòmi. Ou pa fouti pa mal dòmi. Paske w wè on fanm w ap joure, w ap di fanm nan sal, w ap di fanm nan salòp, epi tou pou w wè fanm nan ap byen viv konsa, tonnè, krizbòl mwen. Fanm nan ap byen viv wi. Fanm nan ap byen viv wi. Fanm nan ap byen, l ap byen, fanm nan ap byen pase pa sou. Hey! Ooh, Jezi o. Ah, je suis honte pour toi, madame. Koz ou pa konn avèk kiyès w ap ranse an. Si w te konn avèk kiyès ou t ap ranse an, m pa kwè tout tenten k ap sòti nan fèy bouch ou yo, kòm m pa vle vin di betiz ankò sou entènèt lan, tankou jan m te di nou talè an, di betiz, pa di betiz, moun yo yo akeyi w menm jan. Di betiz, pa di betiz, sa pa vle di moun yo ap sipòte w. Ok? Sa pa vle di moun ap sipòte w. Sa pa vle di moun yo ap fè. Bon, si m t ap viv de Facebook, ki, bon, m t ap gon vi, hey, ki vi m t ap genyen menm? Ki vi m t ap genyen menm, pitit? Ou pa ka yon manman pitit pou chak jou w leve. Pou chak jou w leve. Ou dòmi, ou leve sou entènèt, tankou pa gen anyen pou w fè, pitit. Epi w ap di w gen mari. Ban m di nou yon bagay. Si gen moun ki gen, si gen fanm ki gen mari anba live lan, ban m ba nou yon ti konsèy. Lè w wè nou gen mari nou, nou ta menm sispèk li gen yon lòt fanm deyò, guess what? Sa vle di nou pa bay rezilta, gen yon bagay n ap fè lakay nou k pa bon. So kounye a se pou w fè devwa w pou w chèche konnen kisa mari w ap chèche deyò an, pou ou menm pou w ka ba li l lakay, pou l pa leve al pran fanm deyò. Paske lè mari w leve l al pran fanm deyò, tonnè kraze m, sitou si se sou do pye m li vin tonbe, l ap depanse. M pa kache di w. Si se sou do pye m, si sou do pye m li vin de, I mean, li vin poze, l ap depanse paske m pa t voye al chèche w. Ou gen madanm ou nan kay, reziye w ret a madanm ou, kit li ba ou bagay la byen, l pa ba w l byen, se pa biznis pa m. Epi tou m pa pran nèg ki pòv. M pa pran nèg ki pòv, paske m se yon fanm ki expensive, m renmen nice things. M renmen bèl bagay. M se yon moun ki renmen viv konfòtab. Yeah, m konfòtab. Pa kon, ou wè tout sa m gen lakay mwen, se paske li fè m, li mete m nan yon stil mwen konfòtab ki fè m genyen l. Si mwen, si l pa t mete m nan yon stil, nan yon sans pou m santi mwen ok, a m pa t ap genyen l paske mwen menm, mwen pa depanse kòb mwen konsa tou, m p ap ba nou manti. That's why I need your man to spend your man money, 'cause I don't spend my money. M pa p depanse kòb mwen, ou fou? Se kòb nèg yo pou m depanse. I'm not spending my money. Bitch, you crazy. Half of the shit mwen fè, si m t ap depoze yo sou Facebook, gen anpil moun ki t ap pran kriz. Lè m gen nèg k ap peye pou luxury trip, m konn chita nèg mete m nan avyon. Mete m nan avyon, mete m nan otèl, lè m rive, m pa bezwen lwe machin. Mwen gen machin k ap vin chèche m, mennen m pati kote m ale. I live that life. Sa se vi m, paske m pa yon lèd fanm. E tout moun k ap di mwen lèd, mwen dis, mwen dèt la, egri ou egri. Ou egri, talè sou koute m di, oh, Dous Piman, li ekri m, oh, m pa renmen jan w te moute Facebook la non. Non, men ou avèg cheri. Ou alèji avèk bote natirèl? Èske w alèji avèk bote natirèl? Ala de koze, èske w alèji avèk bote natirèl? Kounye a la menm, m ta chita chita m la, pou on nèg pèdi je kwazandyè l, pou l peye on expensive trip pou mwen, avèk tout biyè davyon m, biyè otèl mwen. You think I'm gonna turn that down? Honey, I'm like, when, a ki lè avyon sa ap deplase la? 'Cause I'm coming, 'cause m konnen, si w ka fè tout sa yo, lè m rive kote m prale a, it's nothing but luxury. Se luxury sèlman m pral jwenn, e best believe mwen, I will be fucking happy. Si w gen yon pwoblèm ansanm avè m, the way that I am, that's your fucking problem. Because at the end of the day, lè 1500 dola rive chak mwa, m pa rele w pou m mande w kòb prete, m pa rele w pou m di m gen pwoblèm, m pa ka manje, m pa ka peye bil mwen. So I do what the fuck I do with my po devan, how I do it, the way I do it. Depi kè m kontan, that's all, sa sèlman ki enpòtan pou mwen. Depi kè m kontan, sa sèlman ki enpòtan pou mwen. Apre sa, madanm, pa janm ranse ansanm avè m ankò, ok? Pinga w janm ranse avè m ankò. E m ap di w sa, sa se ti apèsi an, dènye zèl kat la li nan pla men m. Pa anmède m. Kite mele m. Epi w poko konn peye l menm. Paske lè m mouri se pouri l pral pouri. Gen nan nou, gen nan nou k ap pale, k ap jije moun bouzen pase nou pa gen. Nou gen nan nou, nèg la fin krache nan mouda nou, menm yon McDonald's li p ap achte ba nou. Nèg la fin kenbe nou, li ba w nenpòt 3 ke, li fout ou nenpòt 4 ke. Lè w fini w ap baye van. Li pa menm mande si w grangou menm pou l ta lache yon plat manje pou l ba ou. But nou vle jije mwen menm k ap byen fè l, ki gen nèg k ap okipe m, ki mete m nan luxury, nou vle rayi m pou sa. Tan pou m ta chita ap pran nèg k ap ban m 4, 5 ke, lè m fini m ap baye, m pa menm gon, m pa menm gon bout, yon boudon ji nan frijidè lakay mwen, m pa menm gon gode dlo pou m bwè. Tan pou m ta leve pran jan de nèg sa yo, m ta prefere fè chak jou m ap koupe. At least m konnen lè m baye, plat manje byen chè m ap manje. At least m konnen si m gon swaf ki kenbe m la, m ka rive nan frijidè a, m bwè sa m vle. Si se diven m ap bwè, m bwè. Si se chanpay m ap bwè, m bwè. Si se dlo m ap bwè, m bwè. Mwen se vi sa mwen m vle mwen menm. Bagay pou w ap pran vakabon nan lari an k ap fin mouto w. Vakabon an fin mouto w, li pa menm ka ba w dola menm. Grangou ap touye w, grangou ap touye pitit ou. Jan de bagay sa yo mwen menm, m pa, gade, m pa nan vi sa yo. Vi mizè a, mwen menm mwen pa leve nan mizè. M pa pral vin pase mizè pou okenn moun. On vye bout bòbòt talè la a, lè w al anba tè la, li pral pouri. Se vye, se vye, se vye, e vye bèt ki pral manje l. Vye bèt tè ki pral manje l. Kounye a la menm pou m gen ti bout bòbòt mwen, m konnen k ka fè m viv byen pandan m sou latè a la pou m pa itilize l. Ala, ou t ap ri m. Ala de kòkò. Bon, nou menm ankò k ta pral pale m mal. Nou menm ankò k ta pral pale m mal. Nou menm, bon, n ap joure moun. Ou konn sa k bèl non? Ou konn sa m renmen an? On fanm, fanm n ap joure on moun k ap kouche avèk mari moun, but li menm li marye, l ap kouche avèk nèg deyò. Nèg li menm l ap joure w wi, li di oh w ap kouche avèk mari moun, bon ou menm ou gen mari, vakabon still ap pilote w deyò a. Machè nan gyèt nou tande, nan gyèt pou nou tande, bon sa son ti apèsi m te vin lage la m pa vin pou m rete. M ap tann ou, kòm ou son lach, se chita ap inbox moun, poste, poste ou pa ka lonmen non moun, e m ap di w ankò machè met grenn nan mouda w, e m ap di w ankò, gade, my life is great. Keep my fucking name out your mouth. Al tiye pinèz ki anndan lakay ou yo. Pinèz. W ap dòmi sou pinèz. Pinèz fin manje bò tèt ou. Pinèz fin manje bò bòbòt ou. Genlè sa fè mari w pa rete ansanm avè w. Paske genlè pinèz fin manje tout prèl devan w. Pa fout ranse ansanm avè m. Adios.